Zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a la nou nan kay avèk jèn jan sa la ki vin chèche yon konsèy nan kay la la. Ou konprann? Jèn jan sa la, li di m ke, bon, ban m kite l pale pito. Ben mèsi zanmi m. Bon, mwen nan kay la jodi a la, se paske m gen mennaj mwen ki kite m. Ok, depi lè l kite m lan la, m santi lavi m fini. M ta renmen nou ban m konsèy. Bagay yo pa mache byen mwen menm. Bon, n ap rele Ti Koka pou l ba nou. Depi lè m konnen m vin sou latè, lavi pa t janm fasil pou mwen. E ou menm? E ou menm? Bagay yo te tèlman difisil pou mwen dèfwa se bouch mwen m konn itilize pou m manje. Se de pye m mwen itilize pou m mache. Lè m fèmen je m mwen wè fènwa. Lè m ouvè je m mwen wè limyè. M konn panse m ap mouri. E lè m te fèk kòmanse fè sa m ap fè a, m pa t gon goud nan mouda m. E jiskaprezan m pa gon goud nan mouda m. Gen fanm ki te kite m paske m pa t gen kòb. Men jounen jodi a lè yo kwaze m, yo fèmen 500 goud anba men m. Donk si m ka fè l, ou ka fè l tou. Ou kapab. Fonse. W ap rive. Chalmas!